Jodi a, Ayisyen toujou ap travèse pou ale nan Repiblik Dominiken, pa pou opòtinite, men pou yo ka siviv. Y ap koupe kann anba solèy, y ap bati kay yo p ap janm ka viv ladan l, y ap netwaye lari ki p ap janm pote non yo. Sa se pa travay, sa se esklavaj san chenn. Epi Dominiken yo, y ap vann tout bagay yo ann Ayiti, diri, ze, manje, menm poul mouri yo p ap janm bay pitit pa yo. Men lè Ayisyen eseye vann pwòp pwodiksyon pa yo sou tè dominiken, yo bloke nou, yo mete baryè, yo meprize nou. E gouvènman ayisyen an menm, kote li ye? Chita an silans oubyen ap vann pèp la pou ti pyès kòb? Yo arete pastè Moïse, nonm ki t ap ede nou pwodui diri pa nou an. Poukisa? Paske yo pa vle Ayisyen kanpe sou de pye yo. Yo vle Dominiken kontwole nou. Yo vle se machandiz dominiken sèlman pou nou achte. Kote jistis pou pastè Moïse? An nou kriye fò jistis pou pastè Moïse. Yo renmen nou travay di pou yo. Yo renmen jan nou pa lage. Men yo pa vle nou viv lib. Yo pa vle nou leve kanpe. Masak la pa janm fini. Li jis pran yon lòt figi.